Hello mes amours, kòman nou ye? M espere nou anfòm. Kòman nou ye timoun, nou byen? M konnen ak Jezi tout bagay trè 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 byen pou nou. Ou menm ki pral gad videyo sa pou la premye fwa, gade l jiska la fen. Ou menm ki te sou chanèl la deja, gade l jiska la fen. E ou menm ki pral gad videyo a pou la premye fwa tou, abòne, kòmante, kite yon like. Nou pap regrèt. Nou renmen gade videyo yo nou men nou pa vle bay videyo a like la sak fè sa timoun dim nan. E m pran tanm poum salye tout ansyen abòne m ak nouvo abòne m ak yon moun ki voye yon moun sou chanèl la m voye yon gran gran salitasyon pou nou. Jodi a la m vin prezante nou yon ti tèt videyo ki pa lòt ke ou menm ki gen yon bagay ki chita bò vant ou. Plis m konnen n renmen chita bò goch moun. Ou menm ki gen yon nanm ki chita bò goch ou. Plis se toujou bò goch moun li toujou renmen chita. Enben videyo sa ap kapab ede w detache kote l chita. Ak chans, ou ka jwenn solisyon, li ka soti. Men ak chans tou, li gen dwa pa soti, li ou amelyore. Konprann? Ou ka jwenn yon ti souf. Men ou gen dwa gen chans li tou sòti. Konsa tou, ou gen dwa pa gen chans men li pa soti, li amelyore jan l t ap fatige w la. Pran san nou, pran tan nou pou nou tande tout sa m ap di nan videyo a pou nou gad videyo sa. Nou p ap regrèt timoun. Malia Chala pote bon jan resèt natirèl pou nou. Ou menm ki gen yon nanm ki ap boulvèse w. Ou gen yon lanmè tou ki ap boulvèse w. Li efikas anpil, anpil, anpil. Abòne, pataje videyo a timoun nou p ap regrèt. Paske m ap ba nou bon jan sèvis natirèl. Pran tan nou, pran san nou pou nou tande tout sa m ap di nan videyo a. N ap gade mwen gen fèy absent li rele balanmè. Bon vrèman non, si w ap fè remèd avèk li, resèt avèk li rele absent. Absent. Nenpòt moun Ayiti konnen non sa li rele absent. Men li gen yon ti non ki rele balanmè. Men si w ap pran l pou fè remèd li rele absent. Nou wè jan m moutre nou l, nou wè kòman m moutre nou fèy la, nou wè l men. Nou wè l byen. Depi n al chache l, n ap wè li gen ti bagay sa ladan l. Paske tout kote Ayiti nèt an jeneral genyen l. Men li, nou wè l, nou wè l byen. Nou wè l, gade l byen pou nou wè. Pandan m ap fè sa la, nou wè m gen yon grenn kiyè, yon grenn fouchèt. Se pa vre? Nou wè m gen yon kiyè, yon fouchèt sou li. Mwen menm se lapè m vin mete, se solisyon m vin bay, se kalmi m vin bay nan maladi yo. Natirèl sou natirèl. Avan m antre o pwofon nan videyo a, tout sa m pral site la yo, yon moun ki konsa, li pa bezwen regrèt kontakte m. Ou menm ki gen fribwòm, kis, maladi epilepsi nan lang pa nou an, yo rele l malkadi, ou menm ki fè maladi gwo pye, ou pran nan atrap fanm, gason, ou gen kriz de nè, kriz kadyak, ou gen opresyon, ou gen doulè rematris, ou gen kansè, pèdisyon natirèl sou natirèl. Ou pa bezwen regrèt kontakte Malia Charles. Ou fè 1 an, 10 an san w pa vide, ou pa fòme fi, ou pa janm manke ansent. Pa regrèt kontakte Malia Charles, l ap ba w bon jan sèvis natirèl. Ou menm ki gen yanm nan pye w, maladi gwo pye, ou pran nan kout poud, kout pyès. Maladi nanm gwo lwa, maladi gat, maladi nanm gwo lwa. Ou pa bezwen regrèt kontakte Maliacha, l ap ba w bon jan sèvis natirèl. Ebyen, m ap antre nan videyo a pou nou. W ap bezwen bagay sa ki rele absent. Fèy sa, plant sa, plant natirèl sa ki rele absent la. Li gen yon non ki rele balanmè, li rele absent. Kòman w pral fè pou prepare remèd sa? Ou menm ki gen yon nanm ki chita bò vant goch ou, ou menm ki gen yon lanmè tou ki ap fatige w, ou ka fè l. Li pa yon pwoblèm. Kisa w ap fè? Ou prale nan mache, w ap achte yon fouchèt, yon kiyè. Yon fouchèt, yon kiyè, men yo. Si nou gen kiyè a lakay nou, nou sèvi ladan l, nou p ap ka fè l avèk li non. Fòk kiyè a nèf, fòk fouchèt la nèf. Si nou te gentan genyen l deja, nou p ap ka fè l avè l. Mwen menm ou wè m al nan mache, m achte kiyè nèf la avèk fouchèt nèf la. Angiz m achte yon fouchèt, yon kiyè. Angiz m achte yon fouchèt, yon kiyè, men ni nou wè l. Men ni nan foum sa la m sot achte l. Men ni nou wè m gen 2 grenn ankò. Kounya, kounya m sot chache l pase m pa ka kite kliyan m yo ap soufri men ni nou wè 2 ankò. Men ni nou wè 2 ankò. Ay tou nèf li ye, mwen gen yon remèd mwen pral fè pou 2 kliyan. M achte l tou nèf. Ou menm ki gen yon maladi nanm ki chita bò kòt ou, l ap pike w. Eskiz, l ap pike w, li pike w nan tout kò w. Pa ezite al fè resèt sa. Kon w tonbe sou li. Mari w tonbe sou li, madanm, mesye a tonbe sou li, bay madanm nan fè l. Madanm nan tonbe sou li, bay mesye a fè l. Pa regrèt al fè l. Kisa w ap fè? W ap mete, pran 7 pye. 7 pye. Pa plis ke 7 pye n ap pran. 7 pye. N ap pran, n ap mete l bouyi ansanm avèk fouchèt la a tout kouto a. Lè n ap mete l bouyi, n ap chavire l konsa. Lè n ap mete l bouyi nan veso a, n ap chavire l konsa. Epi n ap mete fèy la sou li. Pran yon bon kou dlo pou nou fè l. N ap bwè yon tas maten, yon tas a midi, nan yon tas aswè. Pa bwè l twò cho, pa bwè l twò kèd. Rès nou kite a, lè n ap bwè l, chofe l. A midi, maten a 6 è di maten, a midi tou won. A 6 è aprè midi pou nou bwè l. Pa fè resèt la san lè sa m di nou an. A 6 è di maten, a midi tapan, a 6 è daprè midi pou nou fè l. Nou p ap regrèt paske resèt sa li vrèman, vrèman efikas. Nou wè kòman m chavire ni kout, ni kiyè a, ni fouchèt la. Nou wè kòman m fè l. Jan nou wè m fè l la e konsa pou nou fè l tou. Lè n ap mete yon ti grenn sèl ladan l pou nou bwè l. N ap fè sa dè de 7 fwa. Nou mèt toujou fè l avèk menm kiyè a, avèk menm fouchèt la, paske se yon kiyè nèf, se yon fouchèt nèf li ye. Li pa yon pwoblèm paske se ou menm mèt li ki pral fè l, ki ap bwè l, ki ap retounen fè l ankò. Fè l sa dè de 7 fwa. Apre sa, n a ban m repons. Ebyen, se la m te rete ansanm avèk ti tèt videyo a. N ap rewè nan yon lòt videyo. A la pwochèn. Babay. Se te zanmi pa nou, Maria Charles, ret ak Jezi.